Se pa jwèt, se pa betiz. Lè w wè yon moun gen yon komisyon cho nan kò l, nan kan lise Marijàn, nan premye riyèl Lavo, kòn konn pouse nan fwon l. Moun sa, kit li te fanm, kit li te gason, li pa pè al frape tanbou nan pòt twalèt yo. Bagay la cho nan kò l, woy! Sa k pase? Lè bagay la cho konsa, moun yo fè konprann yo peye pou bouch twalèt la. Alòs, fòk yo jwenn sèvis. Lè moun yo ap pale fò konsa, Jean Paul Galy, yon jèn gason ki t ap viv lòt bò fwontyè nan Repiblik Dominikèn, rantre nan koze a. Se Galy, yon deplase ki te rete Kafoufèy, k ap pote kontwòl sou fonksyònman twalèt lise Marijàn nan. Li chita dèyè yon biwo ki enstale nan espas la, epi l ap siveye antre ak sòti moun yo. Kounye a m fèk sot pase twalèt mwen anndan tout nèt. Pandan m ap pale a moun yo tou pwofite ap fè salòp paske yo wè kèt m ap pale m p ap ka ranse avè yo. E m ekri l devan an pou yo ka wè l. Konbyen kòb moun yo peye menm pou yo lage komisyon yo nan twalèt lise a? Kalin ap jistifye. Ok. Konbyen kòb ou peye la, madam? 10 goud. 10 goud pou al fè twalèt bezwen w? Wi. Men konbyen kòb ou konnen isit la peye? Se 15 goud, men gen de lè e 10 goud la m genyen m bay li, gen de lè m gen 15 goud la tou. Poukisa moun yo oblije bay 15 goud la? Se 15 goud, 10 goud. Si moun nan gen monnen 10 goud la, li bay 10 goud la. Si li peye nan kòb an pyès, li peye 15 goud. Paske, ou gentan konn depi moun nan gen monnen an kanmenm, l ap toujou di w ke m gon 5 goud ki manke kanmenm. Sa, se yon fè nòmal. Jodi a, m pa bay 15 goud, men m konn abitye bay 15 goud, men 10 goud la m genyen. M pa oblije kite twalèt la ap tiye m pou m pa bay. Paske gen moun ki peye, yo bay moun yo travay pou kòb la. Bagay sa a fè Gali mal anpil. Gen moun ki toujou ap fè malpwòp twalèt nan lakou yo, twalèt nan douch yo, tou sa. Moun yo annik pa prepare, moun nan ba w, moun nan di w m pral fè yon ti pipi nan douch lan, e lè w antre ba w wè e pa pipi l t al pipi vre, twalèt li te vin twalèt. Sa e timoun? Non. Pifò bagay ki mal pase yo pase la, e pa timoun ki fè yo vre. Se granmoun ki fè yo, e pa timoun ki fè yo. Granmoun yo menm ki fè l, paske wè timoun nan li menm li toujou gen perèz de moun ki devan l lan, lè l ap soti an moun nan ka kenbe l. Men granmoun nan li menm li gentan konnen kèt, si w konnen se granmoun li yo p ap leve pou al verifye sa l fè a. Poutan se nan pa verifye sa l pral fè a epi l ap tou fè bay deriv la li menm. Granmoun k ap fè aksyon timoun sa yo, ak kisa menm yo fè travay sa a nan twalèt yo? Wi, tout tan yo toujou bouche l tankou lè w pran byen. Gen moun ki konn vin ladan l ki lage bwòs ladan l. Gen tou lè yo vin flòch twalèt timoun yo ki tou gen savon ladan l. Ou konn savon depi l gentan rive nan gòj la, l ap bouche l. Lè sa ou menm ou toujou nan obligasyon pou w ap foure men w ladan l pou debouche l. Fon ti tann. Ou di m ki bwòs? Bwòs a dan? Non, bwòs byen menm, bwòs pi. Bwòs e yo. La nou gen egzanp m ka montre w li te bouche yon twalèt. Ok. Egzanp. Bon, sa egzanp. Sa se egzanp. Sa egzanp youn ki te nan twalèt la. Se kiyès ki te debouche li? Mwen menm. Se ou menm. Ki eksplikasyon Jean Paul Galy bay lè l konstate pwoblèm sa yo? Èske se yon zak mechanste? Non, le pli souvan m p ap di se mechanste non. Paske lè w pran konfò modèn, se pa tout moun ki abitye avè yo. Gen moun nan se sou tèt wòch li te konn fè bezwen l. Lè l vin la l pa kapab. E de menm tou lè w rive la, gen moun ou mèt te ba l 3 doum dlo pou l flòch on grenn twalèt li p ap ka flòch li. Paske li pa abitye avè l vre. Pou l flòch li bezwen on presyon. Si moun nan pa met presyon an ladan l, li mèt vide dlo a l p ap janm flòch. Lè nou tande pawòl Galy ki poze dèyè biwo l kòm yon obsèvatè, nou wè l fini pa konprann sosyete nou an gen baryè. Sosyete nou an gen barikad ki anpeche moun yo adopte bon konpòtman nou ta swete a. Devan sitiyasyon sa a kote moun ap vin twalèt tout lajounen, tout lannwit, kisa ki pou ta fèt menm pou moun nan kan yo ta rive sèvi kòmsadwa ak konfò modèn. Kisa ki pou ta fèt prese prese pou nou ta rive chanje konpòtman deplase yo? Fason ki pi fasil pou ke yo ta fè yo, se ta met de papye ki gen de imaj ladan l ki pou moutre moun yo l. Paske pa bliye, imedyatman ke w ap viv nan popilasyon, nou jwenn tout kalite moun. Gen moun ki konn li, gen moun ki pa konn li tou. Paske si w ap gade devan la a, menm w ap wè papye a, kote ke papye a ekri tout sa moun yo dwe fè yo. Men w pa kont yo tou paske se pa tout moun ki arive wè sa k ekri yo. E se papye ki gen postè yo le pli souvan ki ta kapab ede moun yo. Ki pou di w men lè w ap flòch twalèt lan, se fòseman fòk ou leve premye kouvèti kote w te chita pou flòch li. Ki pou ta di w kèt lè w antre anndan douch lan, lè w fin benyen fòk ou kite yon ti rès dlo anba bokit lan pou voye dèyè mak kometatè a. Paske salte a pa zanmi lasante. Kot Mistoline? Chanjman sosyal ak konpòtman moun se pa yon chanjman ki fèt nan yon bat je. Se tout yon pwosesis, se tout yon mizanplas pou moun yo rive adopte yon bon konpòtman nan lavi yo. E konpòtman pozitif n ap klewonnen pou sa chanje, li sòti nan yon konesans ki kapab sove lavi.